Gad on bwa kote pou yo. Gad on bwa kote pou yo. Se mwen menm gwo wòch yo. Gad on bwa kote pou yo. Ouh! Alo papa. Wi. Ou jere sa? Non, 5000 dola la, mwen pral voye 5000 dola pou ou pa transfè. Men, jan yo di m bagay sa yo ra la. Ti, ou pa tcheke Ti Bwazòl, paske m konn Ti Bwazòl se yon nèg ki pa siyen sòv. Sa w di m la a? Ebyen oke, depi ou di m ap jwenn yo, ebyen m pral voye transfè a pou ou. Wi, m pral fè transfè a pou ou. Bon, pa gen pwoblèm. Ti mesye, e, eleman, frè m, e m pale w. Men nèg la ap rele wi. Se pa ou menm li rele a? Mwen menm, ya. Bon, pa gen pwoblèm, papa. E, n a pale. Se pa misye w rele a, bòs mwen? Non, eskize m, mesye, yon sèvis m ap mande nou la wi. Trè ijan. E m pa konnen si kòmsi m deranje nou. Non, o, ou pa deranje nou. Nou pa konn kote gen mon kach bò isi an la. E. N ap jwenn, n ap jwenn. Ebyen, on 5000 dola m ta ban nou mete nan mon kach mwen la pou m fè depo pou yon moun, m ap fè transfè. Kèt, ou konnen, li lwen anpil, li lwen anpil. Fò ta jere, fò jere nou pou transfè, fò ta jere nou. Aprè m ap jere nou, men m ap ba nou 5000 dola. Kounya la pou n jere sa mwen paske se yon bagay ijan. Silvouplè. Pa gen pwoblèm monchè. Bon e sa n fè pi fasil mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap pot kòb la monchè. Se mwen ki pou pot kòb la. Pa manyen m. Sa w di m la? Nou pa bezwen goumen mesye. Non, m ap pot kòb. M di misye m ap pot kòb la, mwen l ap. Non, nou pa bezwen goumen e 5000 dola n ap voye l sou non Ti Bwazòl Jan Rene. Pa gen pwoblèm. Nou va jere sa pou ou. Bon, ou mèt tou konsidere l tankou l te gentan ale. Nimewo a se 47, ou mèt pran l. 47 61. Mete l non, mete l non, mete l. Ok. 47 61 26 92. Se 47 61 26 92. Ti Bwazòl Jan Rene. Ti Bwazòl Jan Rene. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m ap tann ou la ti mesye. Li gentan vini. Li gentan vini. 5000 dola. Ti Bwazòl Jan Rene. 47 pou met nimewo a pou nou. M ap tann nou la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Lè l vini m a jere nou. Ok. Nou bon sou misye. Kòman? Yo, tout kòb sa menm. Voye l ale. Yo, sa se n ap pran kòb la, n ap tou mare misye. Nou pa kite misye wè nou menm ankò ba. Nou poko bezwen separe kòb la monchè. Fò n al di nèg la konsa vòlè pran l nan men nou. Sa pral depan de sa l di nou epi lè sa nou menm n ap ka jere sa monchè. Sa Manman frenk. Dat sa, apa nèg yo pa janm vini. Sûrement yo fè transfè a. Wè sa m di w la, n ap tou mawon misye nou. N ap tou mawon. Mawon an pap bon monchè. Sa k fè sa? A mawon an bon. Kounye a e si lè n al di nèg la kon vòlè pran kòb la, nèg la pa kòmanse manti. Nèg la konèt manman m monchè, li ka di sa. Tande pawòl mesye. Li konèt manman w. Konèt sa pou li konèt manman w. Bon m di w li konèt manman m, li konèt tout moun nan fanmi m monchè. E si l fè nou mal menm? Ann ale tande papa, nou pral kot nèg la papa. Ann al di konsa vòlè pran li. Ann ale tande papa. Ann ale monchè. A monchè men tout bagay sa yo menm. Bon ann ale menm. Ooh nou pa simen sòv nan lakou isi. Pise gaye pa fè kim gason. Mesye sak pase? Papa. Nou pèdi kòb la. Vòlè pran kòb la sou nou wi. Sa di m la? Vòlè pran kòb la wi. Vòlè pran kòb la. Paske nan lè n rive nan lin anba, man tout nèg sa yo soti nèg yo fouye nou. Yo fouye nou. Yo pran kòb la. Papa, mwen manke mouri la menm. Manke mouri la. Poutèt kòb, e kòb pa menm pou mwen non. Non, ou pa enkyete w. Nou met tèt frèt timoun. E ri pou n ri. Ri pou n ri. Kontan pou n kontan. Gason m son kòb ki ta pral achte 3 zonbi. Kòm yo vòlè kòb la, kòm moun ki pran l lan li menm, l ap pase. Papa, ou pa bezwen fè gwo efò non papa. A ou gentan gen 2 zonbi yo la deja papa. Sa w di m la? M ap vini, m pral di moun lakay mwen konsa m mouri, prepare 2 sèkèy pou mwen. Oh!